Je m'appelle René Depestre, je suis dans le vieil âge d'homme et je suis très heureux de pouvoir parler de Jacmel, de mon enfance et de bien d'autres choses, avec beaucoup de plaisir. Jacmel dans nos rêves, se tèm kanaval 2026 la. Se yon kanaval ki chita sou limajinè, le rêve et la créativité. Se yon kanaval, y a pral rann yon vibran omaj a René Depestre, ekriven mondyal, se yon ekriven ki pran nesans Jakmèl, men nou konnen tout istwa René Depestre, diferan peripesi petèt ke l pase, e ki pran yon gwo pri avèk yon liv ki rele Adriana dans tous mes rêves. Komite a mande atis yo, benn a pye yo, ki gen sanba yo, gwoup sonò yo, mete a lonè René Depestre, mete René Depestre a lonè, ke ou fè pòtrè l, ke nan tèks ou yo, ou pale de li, mete l a lonè paske kanaval la se yon kanaval Jakmèl dans nos rêves, se yon kanaval de créativité, de l'imaginaire et de rêve. Omaj a René Depestre sa, pou mwen menm se pral youn nan pi gwo omaj René Depestre ap jwenn, e l ap jwenn li nan okazyon, paske ane a se yon ane ki deklare ane René Depestre. Y ap fè yon pakèt aktivite ke l te Jakmèl, ke l te Pòtoprens, eksetera. Nan liv an foli k ap fèt, y ap fè aktivite pou René Depestre. Men kanaval Jakmèl se yon gwo evènman. René Depestre se youn nan moun ki renmen kanaval e genyen de dokimantè ki sòti de René Depestre ki ap pale de kanaval Jakmèl, ki sa l konnen de kanaval Jakmèl, ki sa ke li aprann de kanaval Jakmèl. Le carnaval de Jacmel fait partie des plus beaux souvenirs de ma vie. Parce que j'ai vécu enfant et adolescent le carnaval en y participant. Alors, je pense que le carnaval est une grande et belle complexité. Et il n'y a pas un carnaval. Le carnaval comporte d'abord un aspect délirant, le carnaval vraiment populaire, ce qu'on appelle par exemple la bande Coy. René Depestre se pou mwen menm pwen santral kanaval k ap fèt Jakmèl ane sa a ki pote non Jacmel dans nos rêves e nou konnen ke René Depestre gen yon èv ke li pran yon gwo pri avèk li ki se Adriana dans tous mes rêves e m panse ke se la tou tèm kanaval la li sòti, yo gade diferan, yo gade pakou René Depestre, liv sa ke l sòti a ki se Adriana dans tous mes rêves e yo di bon pou nou entwodui René Depestre nan sa l ap fè nan santenè la, nan omaj n ap fè pou li a, n ap fè l pote non Jacmel dans nos rêves. Kanaval la, li pote tit sa a, mwen di nou se sou kreyativite, se sou rèv e de limajinè ke ane sa a, y ap selebre l. E m panse ke li ekstrèmman enpòtan pou m te pote ti rektifikasyon sa a oubyen ti nòt sa a pou m di nou ke se yon kanaval René Depestre otou de li menm se pwen santral la. Non pa m se Emerson Vilbrun, se yon plezi pou m te pote nimewo espesyal sa a pou ou. Mèsi anpil.